Vandredi ki te 21 janvye 2022, bandi kidnapè te atake pastè Mathieu Chériné nan Delma 41. Malerezman, pandan pastè a t ap eseye chape poul li nan zak kidnaping sa, li te resevwa plizyè bal e li te mouri. Pastè Mathieu Chériné t ap dirije legliz Mahalaleel de Delma. Le Seigneur te soutiendra. Mes bien-aimés, nous lisons dans la parole de Dieu que notre Seigneur ne sommeille ni ne dort. Mais parfois, nous avons l'impression qu'il dort. Mais vous savez, c'est pour nous donner une victoire éclatante. Et pour nous donner un nouveau cantique. Dimanch 6 fevriye 2022, bandi yo pa t idantifye te rive kidnape pastè Lochard Rémy pandan li t ap ale legliz avèk fanmi li. Zak sa te pase nan komin Tabarre. Pastè Lochard Rémy se yon artis evanjelik trè koni, l ap dirije legliz Ebenezer. Pastè Lochard Rémy te jwenn liberasyon li samdi 26 fevriye aprè 20 jou nan men kidnapè yo. Kwaze devan m, kat nèg desann avèk zam. Yo di m desann machin nan. M pa t desann. Yo vini, yo ouvè pòt machin nan. Yo desann mwen, pa avèk vyolans. Gen youn te di, pran madanm nan tou. Gen youn ki reponn, li di, non, kite madanm nan. Ou ka konprann. Pandan ke machin nan ap prale pa bak, m wè madanm mwen chita nan machin nan. Paske se pa bak nou t ap sòti. Epi yo pran m. Mèkredi ki te 9 fevriye 2022, bandi ak zam te rive kidnape pastè Guito Pierre lakay li nan Petyonvil. Bandi yo te maltrete pastè a anpil avan yo ale avè l. Pastè Guito Pierre ap dirije legliz Mission Centre Chrétien de Bellevue la Montagne. Pastè Guito Pierre te jwenn liberasyon l samdi 12 fevriye 2022. Dimanch 20 fevriye 2022, bandi san fwa ni lwa te rive kidnape pastè Richard Veillard avèk yon pitit li sou wout Frères, Petyonvil, pandan li t ap sòti nan yon konsè evanjelik. Pastè Richard Veillard ap dirije legliz de Dieu Sainte Cité. Pastè Richard avèk pitit li te jwenn liberasyon jedi 24 fevriye 2022 aprè fanmi li te vèse yon gwo sòm lajan bay kidnapè yo. Mwen menm avèk ou, nou pa ka twò ka eksplike de fason respekte, de fason metodolojik, nou pa twò ka eksplike kòman Bondye aji pou nou menm. Paske anpil fwa, sa nou plis fè djòlè pou li yo, se pwent iceberg la. Se sa nou wè a. Se sa nou konnen an. Se sa nou sezi a. Se ce qui frappe notre conscient. Men sa men Bondye fè pou nou, li pi lwen, li pi plis, e li de lwen enkonpreyansib e ensézisab pa rapò a konpreyansyon nou.